bagay pou yo fè. Alòkile nan tan lontan, tout ti jennjan, yo te konn kenbe ou, chèche yon bagay pou yo fè. Kounye a, yo tonbe nan jwe kat, jwe domino, jwe laskawo, jwe aza, mache frite kay moun, yo p ap chache yon bagay pou yo fè. Lè m di yo nève m nan, yo nève wi. Kote, yo nève wi. Monchè Jan, men pou sa jodi a m oblije envite w nan ti reyinyon sa a. Di m non konsa. Ou konnen, ou konnen nan zòn nan se mwen ki gen plis kòb sou zòn nan. Ki moun ki gen plis kòb la monchè? Non, m konnen ou genyen ti wi, men ou konnen ki fason. Ou pa konnen sa m genyen. Ann pale. Non, monchè, se yon biznis m ta anvi fè men. Pa konn biznis la, m pa fò m gen plis kòb pase w. Men m te vle entegre tou nan biznis la. Enben pa gen pwoblèm monchè, ou konnen bagay yo depi gen yon ti chita pale antre nou menm. Egzakteman. Monchè, men sa l ye. Ou konnen m gentan achte. M gentan achte 4 kay nan vil la. Ebyen w ap byen pase monchè. Ou genlè djòlè, ou genlè gen rezon djòlè. Bon, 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 si m gen, fò m fè djòlè. Si m gen, fò m fè djòlè. Ebyen, pa gen pwoblèm monchè, nou ka negosye men pou nou. Monchè, li enpòtan pou nou fè biznis la frè. Li enpòtan anpil menn. Oh, gade medam yo. Oh, ah, cheri. Ebyen, pale cheri, ou pa lakay, pale non cheri. Sa k pase? Pale non cheri, pale non. Ah, cheri. Ebyen, ou konnen. N ap jere, n ap jere, n ap fè biznis. Ah, w ap ban mizik ou menm. Cheri, bon, cheri. Ou konnen byen m toujou disponib. Da, ou konnen nan mwen gen plis kòb, nan, nan, konn sa. Ki sa nan, mon cheri? Oh, tout pou m ba w? Ebyen, cheri. Ah, ebyen, ok, ebyen, pran sa, pran sa. Ben, bon, m di w yon bagay, ben. Wè la. Tout nèt. Oh, cheri, oh. Ah, sa gen la kòkòt. Ah, tout, tout. Ou, ok, jere madanm ou, cheri. E men m ba l pi fò sa m te gen. Bon, m di w, cheri, wè isi a la bon. Ah, mon cheri, se isi a, bon, kon isi a manke plis kòb. Ah, men gen tout bagay, cheri chouchou. Gade, cheri. Ale. Kenbe sa nan men w. Wè sa yo be. Ou mèt pran. Ale, fè cheve w, mwen m di w la fè ti zong ou. Epi dra pou ou pe plis toujou. Ah, cheri, ale, ale. Ale, kite nou fin. Kite nou fin pale, kite nou fin pale. Ale, al degaje, al degaje. Cheri, cheri, ou konnen se bagay gason gason k ap pale. Bagay sa ou pa tande bagay konsa. Ann nou la. Ok cheri, n ap pale pou ou, tande. Ok cheri, bye. Chè men nou pa pale jamè. Yo, an menm tan, ou pa la, la, medam yo frè. Ah, medam yo pa non, monchè. Eh, an palan. Monchè, ann fokis sou biznis nou menm. Eh, men pa gen pwoblèm, men n ap jere biznis la. Rete, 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 gade ti mesye m yo. Sa k ap fèt granmoun? Kouman nou ye? Ah, pa granmoun nan vin frèt wi. Ah, ou konnen frechè, frechè. Di m non granmoun, sa gen. Mezanmi, ti mesye m yo, felisitasyon. Monchè, granmoun, mèsi pou sa. Pale mòd sa, pale mòd sa. Ou wè ti jennonm alèkile, yo chita nan jwe kat, jwe domino. Jwe las kawo, jwe foutbòl. Yo pa p regle anyen. Anyen pa regle. Wè jan nou ye a la, li pa bezwen konnen. Jan nou ye a la, e vann n ap vann. Li mèt se yon kawòl nou vann nan lari. Non, men n ap pale la. Chouto la, kawòl. M ap fout boule kòb mwen. M ap fout fòm jete. Se kòb m ap boule. Se kòb m ap boule. Se kòb n ap boule. Se kòb n ap boule. Se fout men fou pa respekte figi moun. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa ka bòs nan zòn. Kòm se kòb n ap boule. Se kòb m ap boule menm. An se bòs nou ye. Se fout bòs m ye nan zòn nan. M pa konn depi kilè chapant non. Granmoun ou pale twòp. Ou pale twòp granmoun. Fè la. Wi mas mouche baz m pa bwè non men. Baz m gen m fache menn. Mouche n ap dat yon lòt nou la frè. Menm dat ou pa ka maltrete granmoun. Ah mouche m pa pale baz mouche m pale frè. Lè sa pran djòlè, bon biznis y ap pale ou menm. Ou pa vle pran kò, wè lòt mawozo a, m ta kase kou l nèt m pran dènye. M pa t ap kite yon goud nan pòch li non mwen. Apre sa la, demen la, m pral fè cheve m. M pral nan pwogram nan. Mwen depi aswè la m pral fè cheve m. Sa gen la, gade, sa, wè sa, m fèt wè sa ankò la, m fèt wè sa la, wè. Wè sa? Bagay nan men w bèl monchè. Te di sa, m tounen bale, wè sa, sa yon ti bale. Mwen, depi kilè gen kòb sa menm? Monchè, ban m di w, baz, depi sou grann ni grann mwen frè. Baz, nou se yon ras nou bat depi nou piti nou baz n ap manyen lajan nou konn kòb frè. Gade patnè, wè li? Kanè m pa ka kenbe kòb ankò non frè. Monchè w ap byen pase monchè. Byen pase frè. Sa bèl anpil wi papa. Kòm mwen pale de tèt mwen paske m sot nan gran fanmi. Sou depi sou grann ni grann mwen frè. N ap manyen lajan frè. Ebyen w ap byen pase monchè. Ti bagay piti, ti bagay deyò. Oh, monchè pa sot di bagay piti menn. Sa pran pi kòb wi papa. Mwen ta pran sa lavi la, m di w sa yon ti bagay piti. Ah ebyen nou ka fè biznis ansanm monchè. Ou menm m pa ka pale de mwen menm. Non monchè m pa ka pale de mwen. Baz, depi m piti kouzen, mwen a blag jan w konnen an. Pa yon moun ki te byen pou nou. Labank pa bezwen lajan nou ankò. Non monchè, pa bezwen fè djòlè monchè. Nenpòt moun k ap pase la ka pale de mwen. E vre. Oh oh, bon m di monchè. Nenpòt moun ka pale de mwen. Ah, bèt la monchè. Oh, tonton Mirak. Sa gen? M pale w, kote w ale la? A pa mwen nan sot pouse la? E pa mwen menm monchè. Bon m rele w. M pale avè m monchè. Kisa w fè mwen? M pale avè m monchè. Kite mwen. Wi monchè. Kisa? sa tande. Avè misye m ap fè ti konvèsasyon sa a, pou misye se gran nèg la, l ap pale m de li menm. M di misye depi m piti mwen a blag. Papa m se te gran nèg ki mwen ki te byen pou nou. Labank. Wè sa l di w la? Se sa wi. Sa l di w la se sa. Depi yo piti yo alèz. Bon, li menm a blag tèlman yo alèz, yo tankou madanm a mouche. Ki madanm a mouche a granmoun? A wi. Sa w di la, madanm a mouche? Papa piti, papa piti. Papa piti.